Medam, ban m pataje yon ti story time ansanm avèk nou avan menm m kòmanse bay tout detay. Èske sa poko rive w ou chita sou kanape a avèk bèl ti bout pantalon sou ou epi w ap gade yon ti feyton oubyen w ap gade yon ti fim ki vrèman enteresan? Epi mesye a parèt, li vini, li mete w sou 3 pye w, epi lè ke ou rive sou kabann nan, ou panse w ap jwenn yon 45 minit, yon inèdtan, dezèdtan, ou konprann. Epi mesye a pa menm fè yon 5 minit, li pa menm fè yon 3 minit, e li pa menm fè yon bon 10 minit tou. Ebyen, m ap pote Camille Recette lakay pote rezilta pou ou. Salut mes chéris, mwen espere ke nou anfòm. Avan m kòmanse videyo a, m ap pran le tan jis pou m remèsye chak grenn nan nou an patikilye ki pran tan yo, ki like, ki abòne e menm ki pataje videyo yo. M ap di w mèsi. E ou menm k ap gade videyo sa a pou la premyè fwa, ki poko abòne a chanèl la, m ap mande w silvouplè abòne ak chanèl la, ou p ap regrèt, vini pou n kapab fè yon fanmi ansanm. Ok. Medam, mesye m yo sitou, n ap pale m lontan, gen menm ki ekri m an prive k ap di m y ap dezabòne a chanèl la, paske yo poko janm jwenn anyen pou yo, se vire tounen m ap pote pou fi yo, kòman medam yo pran swen yo, tou sa, bon ti desè, eksetera. Epi m pa janm pote yon lòt ti bagay pou yo espesyalman. Ebyen, se rezon sa a ki koz m chwazi yon ti wikenn, kè m kontan, depi wikenn li ye, m jis pote bon ti ji sa pou nou. Mesye m yo sitou. Ebyen, ou menm ki gen yon pwoblèm, yon ti pa gen enèji sou kabann nan, ou mòlòlò, ou pa ka fè anyen ditou ditou, ou pa ka menm bay yon menm yon 10 minit, ebyen, ou menm tou ki ta anvi ou wè w te fè yon ti kanpe, ou te konn bay yon inèdtan, dezèdtan, 45 minit, ou wè ou pa kapab ankò, ebyen, gade videyo sa jiska lafen, w ap kapab bay inèdtan, dezèdtan, ebyen, medam, pa rayi m non, fò m satisfè mesye m yo tou, paske yo abòne avè m, yo la pou mwen tou, medam. E l ap bon pou nou tou. Ebyen, kisa ke m ap gen bezwen jis pou mwen kapab fè ji sa? M ap gen bezwen manyòk, m ap gen bezwen jenjanm, m ap gen bezwen siwo myèl, m ap gen bezwen grenadya. E m ap gen bezwen yon ti sèl tou piti pou m ajoute ladan. Ebyen, medam, mesye m yo, nou konnen deja jan engredyan sa yo ekstrèmeman rich an vitamin. E nou deja konnen byenfè grenadya, byenfè manyòk, siwo myèl la menm se tèt chaje, jenjanm lan menm se tèt chaje. M pa menm bezwen antre nan detay jis pou m pral di nou tout enpòtans yo, deja nou deja konnen tout enpòtans tout ti engredyan sa yo fè nan lavi moun. Jan ke nou kapab remake, grenadya mwen te tou lave, epi sa m fè, mwen koupe li, epi mwen pran yon paswa, m pran yon kiyè, epi m ap pase, m ap bwase. Jis pou mwen kapab pran ji a. Rezon ki koz mwen fè tout ti demonstrasyon sa yo, paske mesye yo, pou nou kapab fè l trè senp. Ok, m pa pale pou medam yo, jis pou mesye yo kapab fè yon ti bagay ki trè senp. Ok, kounye a la, m ap pase grenadya toujou, jis pou m kapab jwenn ti ji a, se paske se ji a m gen bezwen. Nou te kapab itilize grenn grenadya a jis pou nou kapab fè yon ti remèd toujou. Men, m pa vin pale de grenn nan la, m jis vin pale nou de ji a ke m ap gen bezwen. Si toutfwa ke nou enterese, ekri nan kòmantè, di m nou enterese, depi m jwenn 15 moun ki enterese sèlman, a, m pa bezwen menm plis menm, m ap vin avèk yon part 2 pou nou, nimewo 2. M toujou kontinye ap bwase, toujou jis pou m kapab jwenn ji a, le poukwa m pa vle anyen pèdi. Paske m vle tout ti ji a, m bezwen l, li ap vrèman enpòtan. Bon, kounye a la, bon, m resi fini atò. Abraham di sètase, m resi fini. Ok, la kounye a nou kapab remake mwen fini ak pire grenadya, paske se ji a m te bezwen. Bon, m fini la nèt. Fini la nèt. Bon, kounye a la, manman penmba a, kisa m fè? M pran blendè mwen, depi nou wè blendè, konnen, bon, tout bagay pral prè. M ajoute manyòk mwen an. Kounye a la, kisa ke m pral ajoute? M pral ajoute 2 kiyè siwo myèl. Medam, jan de ti ji sa yo, ti ji mennaj sa yo, pa ka fèt ak sik. Yo pa ka fèt ak sik. Nou konprann? Ti ji mennaj sa yo san sik e san dlo. Kounye a la, kisa ke m pral ajoute ankò? Mwen pral ajoute yon ti jenjanm. M pa ajoute tout non, medam. M pa ajoute tout non, mesye m yo. M jis ajoute yon ti kal. Si toutfwa ke w ap itilize, w ap fè plis, w ap fè yon kantite ki plis pase pa m nan, w ap ajoute plis engredyan, ou konprann? Ou ka ajoute plis grenadya, ou kapab ajoute plis siwo myèl, paske mwen pa fè anpil. Mwen pa fè anpil, mwen jis ajoute sa yo, ok? Kounye a la, pou la fen, mwen jis ajoute grenadya m nan. Nou kapab remake tout engredyan yo la nan blendè a. Kounye a la, kisa m pral fè? Mwen pral ajoute, mwen pral pran kouvèti. Bon, sa poko fini. M jis al chache yon ti glas, paske jan de ti ji sa yo, medam, mesye m yo, nou pa ka fè yo avèk dlo. Nou konprann? M ajoute ti glas mwen. Bagay, paske ti ji sa yo, ti ji mennaj yo ye, ti ji kole sa yo, byen epè, byen gou, yo pa ka fèt a dlo. Never. Epi, bon, se la fen, se la fen, se la fen. Kounye a la, m panse ke mwen, nou kapab remake, sa se tout ti bagay yo ki anndan l la. Kounye a la, mwen pral pran tèt blendè a, jis pou mwen kapab lanse blendè m, epi n ap wè rezilta final ji mennaj sa. Ay, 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 m pa ka tann. Men mwen, m pa ka tann. Oh my God. Bon, vwala mes chéris. Ji m nan pare, nou kapab remake mwen vide l prezans nou jis pou nou kapab wè avèk de zye nou. Fè pleyonas. La m ap vide ti ji m nan la. Oh, nou kapab remake yon ti ji san dlo, san sik. Jan de ji sa yo nou pa ka bay yo a sik ni avèk dlo, ou konprann? Ebyen, nou kapab remake, remake la, remake ji sa byen. Medam, nou menm ki t ap soufri avèk yon 10 minit, 2 minit, 3 minit, 4 minit, ayayay, mwen m pa bezwen di nou medam. M pa bezwen di nou aprè ti ji sa. M pa pataje tout sekrè m avè nou non. Non, non, never, never, never. M gentan di nou twòp. Atò. Ebyen, medam, mesye m yo ki ta gen yon ti pwoblèm konsa, pa ba yo move jan, ou konprann? Pa ba yo move jan. Pa. Pa imilye yo, trete yo byen, gen ti manje, gen ti ji pou sa, ou kapab trete mesye a, ou kapab ba li yon lòt aspè nan vizaj ou, kit whatever kantite minit li te kapab ba ou a, ou kapab itilize dè e dè, dè resèt ki te kapab genyen jis pou kapab trete mesye a, pou te kapab byen jere mesye a. Ti ji sa yo bon anpil, anpil. Eseye l medam. Eseye l n a ban m rezilta. Sof ke mesye m yo, pa al tiye medam yo pou mwen, m ap gen bezwen yo sou chanèl la. Silvouplè, m pale nou. Ok, le plus important c'est que ji sa pa pou timoun. Pa bay timoun li. Ok? Jis pa bay timoun li. E sèlman pou mesye m yo, nou kapab itilize ti ji sa, jis pou nou kapab ba yo. Nou kapab remake bèl koulè, byen gou, e bagay, bagay, bagay mennaj, mesye. Sèlman, m pale nou, al eseye l, n a ban m rezilta. Epi kite yon kòmantè pou mwen. M pa bezwen konnen, m pa bezwen konn tout vi prive nou. Jis kite yon kòmantè pou mwen epi di m kòman sa te pase. Sèlman, pa al tiye tèt nou, mesye e medam. Ebyen, se la m ap kite nou. Like videyo a, pataje videyo a. Like videyo a, pataje videyo a avèk yon fanmi w, yon zanmi w. Paske lè w pataje videyo a, ou sove lavi yon lòt moun. Lè w pataje videyo a avèk yon fanmi w, yon zanmi w, sa vle di li bon pou nou tout. Ou konprann? M ap di w mèsi paske sou WhatsApp ou, sou Messenger ou, ke w ap pataje ti videyo sa sou Instagram ou, ou kapab pataje li ansanm avèk yon lòt moun ki kapab vini pou abòne a chanèl la, vini fè yon fanmi ansanm avèk nou. Ok? Se la m ap mete yon fen nan videyo a. Se te avèk ou Camille Recette Lakay ki te reyalize yon ti ji pou ou. Trè senp, ok? Nou deja wè tout ti engredyan ke mwen ajoute nan ji a, jis pou m te kapab reyalize li. Trè senp, byen nice, trè fasil. Ebyen, nou konnen.